M konn zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen pral gen zen. Bonjou bonswa tout moun kòman nou ye se zanmi pa nou Miss Sun ki tounen back avèk yon nouvo video pou nou. Nan video sa mwen vin pale de 2 moun ki tap viv ansanm ki gen yon fanmi ki marye epi ki te di ke se te yon prank yo tap fè ke mwen pat janm reyalize vrèman te gen yon gwo enpak ki te fèt nan mitan yo vrèman epi ki tap eseye wè si yo ta jere relasyon an il semblerait ke sa pa ka mache yo finalman bay vag tout bon. Se Katie avèk Widy nou ka wè la, se Katie avèk Widy. Rezon ki fèm fè videyo a se paske mwen wè Katie mete la, li chanje non chanèl la, li mete lavi Katie. Se tris anpil, 2 moun ki tap viv ansanm, ki te gen pwojè ansanm, ki gen yon chanèl YouTube epi rete konsa, epi tout bagay vini vire tèt anba nan men yo. Bon jiska prezan se yo menm ki konnen kisa yap regle, mwen pa gen twòp detay, twòp bagay mwen pral di sa paske chak moun gen vi yo, moun nan gen dwa nan yon relasyon avèk yon moun epi santi sa pa ka mache pou li, epi yo chwazi kite. Marye pa vle di mare la, oken pwoblèm avèk sa. Men mwen pa ta rete kwè tou pou se ta yon fi pou Widy ta kite fè li menm avèk Katie rive la, ni mwen pa ta rete kwè tou se pou yon senp choz konsa epi pou Katie ta aksepte pèdi Widy, paske yo marye ansanm, yo gon pitit ansanm, kidonk yo gen yon fanmi, yo gen anpil bagay yo te konn fè ansanm, se yon gwo bak li ye. Mwen pa gen anpil bagay mwen ka di de sa paske se lavi moun yo, chak moun gen vi yo, yo gen dwa chwazi pa rete ansanm. Men kite m di w Katie, lavi pa fini. Lè ou te marye avèk yon nèg epi w ap viv avèk nèg lan epi li vin ale, bagay yo konn enpe difisil. Men kanmenm w ap repran kò w, jere pitit ou, jere pitit ou, kite Widy, si se ou menm ki antò, Mwen pa fin konnen, men mwen aprann ke se Widy ki antò, mwen pa fin konnen tou, paske chak moun gen pwoblèm yo, chak moun ap bezwen pase pou pi bon, chak moun ap bezwen fè konnen se entèl ki pa bon, se entèl ki di, se entèl ki dat. Yon ti konsèy m te ka pote pou ou ma chérie. Ou pa premye fanm ki gen yon nèg, ki marye avèk yon nèg, ki gen yon fanmi avèk yon nèg, nèg la chwazi ale. Ou pa premye fanm, ok? Sa rive anpil fanm. Mete fanm sou ou, jere tèt ou, jere chanèl ou, jere tout sa w te gen ou te konn jere, tout sa w te konn fè. Mete tèt ou an plas, mete stabilite lakay ou pou fè tout zafè w. Kite l, sa pa anyen, w ap, si l pa t pou ou, li t ap toujou ale. Ou konn avèk yon moun, ou marye avèk moun nan, ou gen bèl vi ak moun nan. E poutan w panse se te moun sa w pral fè vi w, li pa t janm sa. Li pa te janm li menm vre. Ou jèn, ou trè jèn, ou gen yon pitit. Se nòmal sa gen dwa fè w mal. Mwen pa t itilize videyo w yo, mwen pa t itilize bagay ou yo pou mwen kreye zen, pou mwen dis pou m dat. Paske mwen te toujou konnen ke lè ou nan yon relasyon epi ou vin kite l pou antame yon lòt relasyon, se yon bagay ki vrèman difisil, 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 sitou pou fi. Gason yo menm yo pa kyè, yo pa kyè paske toujou konnen gen fanm, fanm pasi pala, yo pa bezwen yon vi serye, y ap toujou kouri agoch adwat, ou menm ki fi, ki gen yon, ki gentan gen yon fanmi, epi ou pral, ou pap bezwen kòmsi yon moun pou w trip ankò, epi ou pral pa fè moun konfyans, w ap vrèman mefye de gason. Men kòkòt konnen ke tout gason se gason, tout gason pa menm, chak moun gen yon vi, olye pou nan yon relasyon pou ap soufri, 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 pito moun nan ale. Pito moun nan ale ou viv trankilite w. Pito moun nan ale. Men sa byen fè m mal anpil, sa touche m anpil, lè m ap gade prank nou yo, lè m ap gade videyo nou yo, pou m wè relasyon an fini konsa, sa vrèman, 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 vrèman fè m mal, vrèman fè m mal. Men Katie, se yon ti konsèy m te pote pou cheri m. Lavi pa fini. Tout fanm ki viktim de sa, ki ta viv avèk yon nèg, ki fè nèg lan konfyans, epi nèg lan ale, lavi pa fini. Dèfwa gason an bezwen kite w pou l ale, li di ou bouzen, ou dis, ou dat, li bon pil non pote poutèt pou l ka al fè wout li. E konsa tou, nèg lan konn ale, se pa rapò avèk fi a tou ki konn. koz nèg la ale, epi lè bagay la rive nou youn pa ka jwenn yon antant avèk sa, chak moun fè wout yo ok. Lavi pa fini, lavi pa fini, mwen menm mwen pa. Mwen pa gen gwo koze m pral di sou sa, m pa pral di Widy dis, m pa pral di Widy dat, m pa pral di Katy dis, Katy dat, m pa pral di l paske nòmalman nou te wè yo, nou te konn wè koup la, nou te konn wè videyo yo, men nou pa t janm konnen kisa ki t ap pase anndan fwaye a. Nou pa konnen vrèman, èske se pa chak moman yo gen yon ti antant antre yo, yo fè yon videyo. Ou gen dwa wè kounya la yap fè yon videyo la yo alèz wè yo poste yon videyo, aprè videyo ou pa konn kisa ki ap pase anndan fanmi an. Ou pa konn kisa yap yap andire vrèman. Ou pa konnen si se pa Katy ki pwoblèm nan, ou pa konnen si se pa Widy ki pwoblèm nan finalman, ou pa ka konnen kiyès ki pwoblèm nan. Se konsa sa te ye, se konsa sa toujou ye. Moun yo konn ap di gen anpil moun ki ansanm ki fè prank planifye. Kòmsi moun yo fè prank planifye pou chanèl yo ka mache. Nou pa janm konnen si pa kèk prank planifye yo konn ap fè. Nou pa konn janm konnen si videyo pa planifye. Paske si yo te gon on vi vrèman, yo te gon antant vrèman, jan relasyon an annik rete la, li tonbe la, li kraze a. Yon relasyon ki soude, yon relasyon ki time, yon relasyon de moun yo renmen vrèman pa kraze konsa. Li pa ka kraze konsa jan m wè relasyon Widy avèk Katy a kraze la bon. Kisa m ka di sa nan sa ankò, ou pa konn depi kilè y ap soufri tou. Yo gen dwa ap soufri lontan, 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 lontan. Paske lè de moun yo renmen, yo konn ap viv byen, epi kou maryaj mete pye, ou tande tout bagay chanje, se meli melo, se goumen, se sesi, se sela. Pandansetan lè moun yo te renmen, yo te ansanm. Se sa fè, si w renmen avèk yon moun, pran anpil tan anvan w antre nan maryaj avè l. Imajine w lè w jèn, ou trè jèn, ou epi ou gentan marye, epi trè jèn ankò ou divòse. Ki pa bon pou ou ditou, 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 ditou. Se te zanmi nou Miss Lan ki te pote ti videyo sa pou nou. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, kòmante, like, ede m avanse cheri m yo, ede m pa bliye banm yon like, di m sa nou panse, banm yon kòmantè, di m kisa nou panse. M konnen gen moun ki chita la sèlman pou vin anba videyo moun, vin kritike moun, vin pale tenten, vin radote. Mwen menm mwen pa jan de moun sa yo ok, depi yon moun negatif ou pa pozitif pa fout pye w anba videyo m ok, mwen pa nan pale anpil avèk moun, moun pa vin kòmante videyo m, vin pale anpil, vin di sesi, vin di sela. Kite yon kòmantè apwopo de videyo a, kisa nou panse, kisa nou wè, kisa nou ka di ok, mwen pa poste videyo pou moun vin pale sesi sela, vin di koze, m fè videyo a pou moun ki renmen m, pou moun ki vle gade l, ou pa gade l, mwen pa fòse w gade l ok. Se zanmi pa nou Miss Lan ki te pote ti videyo sa pou nou, abòne, kòmante, like, n ap tounen pou yon pwochèn videyo.